Sa k ap fèt, cheri? Ou koze? Ou konn zòt timoun depi lè w pase nan zòn nan toujou ap ban m pwoblèm. Oswa pou m fè se nan lespri m non. Konbyen fwa m konsa? Plizyè fwa lè w pase la m toujou ap gade w, èske w konn fè se lespri m anpil, m renmen w anpil. Avan tou, ki bò w abite tou sa, moun ki bò w ye? Mwen menm? E isi m ap viv cheri, ou wè moto m, m gen plizyè tan m ap viv isi a la. Isi? Yeah. M pa fonksyone ak nèg lokal sa wi ti cheri. Jesus is Lord! Yeah! Baz, sa pa fè mal pou ta bann pou talè a la. Nou ta tou pwofite la men pou nou kraze fanm Sendomeng yo wi. Yo, e pa manti non frè m, jan fanm isit renmen dyaspora men. Wi baz, yo, kòb sa baz, m ap tann youn la petèt m te ka kraze l la. N ap tann li la men youn pa ka pa pase frè. Yon grenn ap vin la wi, cheve blanch. Sa e pou mwen li ye. Sa yo pa ka pa renmen dyaspora. Se. Ya menm ap kite kòb yo pou moun konsa. Cheri m ba l ou, cheri m ba l ou. Ba l ou. Ba l ou cheri. Ya, ou konnen nou menm se nou fèk vin isi, nou pa tèlman konnen bò isi a byen. Ha? Ya, nou pa viv isi, ou konprann? Ya cheri. N ap viv Kanada, ou konprann? Jesus is Lord! E se pa gen kote bò isi a kote kòmsi yo vann pizza? Yeah. Ah, m deja grangou vre. Non cheri, ou mèt kenbe, ou mèt kenbe. Non cheri, anben vin moute non, pase vin moute non. Ya cheri, ou konnen nou pa twò konn kòb isi a. Nou fèk sot chanje sa la. Ah, met sandal cheri. Ah, ok. So, apre sa. Oh, baz. Oh. Dat Samuel ap ret tann ou la, l ap ret tann ou kòb nan men w. Bon pa bon al lave yon machin, bon. Konn machin nan, ou pa al lave l? Ah, fòk mwen kòb la mwen. Oh, mwen kòb la mwen, li menna. Mwen fout renmen dyaspora twòp. Desann! Desann machin nan! No, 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 no. Ah, mwen se kèk dyaspora, yo pa nou tenten.